Kounye a la, pousyè pran yo ankò. Pwoblèm. Men se sa menm manje kwit li poko janm fin manje. Kouche la. Bon, men match kòmanse. Alo manman. Kòman w ye cheri? Kòman aktivite w ye menm manman? Sa k genyen menm? Eksplike m non. Ou di tonton m bezwen m, sa l fè? Mezanmi, ou konnen kòb la m te fin voye ba w a, mesye a te ban m 300 dola m te voye ba w manman, men m pa konnen kisa l fè. Pinga se kòb la ap mande m ankò non. Antoulèka, men l m wè sou liy nan l ap rele m, ban m pran apèl la pou m ka konn sa l ap di m. Enben oke manman m ap rele w paske fò m pran tonton m pou di l bezwen m, m pa konn sa l fè m, fò m pran apèl la pou m konn sa l fè. Banm non, l ap ban m kòb la, e paske li pa nèg okay. Li pa di manman, l ap ban m kòb la. Enben oke, m ale, m ale. Alo tonton! Alo, Nègès, kòman w ye? Mwen byen tonton, e ou menm kòman w ye? M pa pi mal non. Ou konnen nou la k ap vide ak jaden yo. Mezanmi tonton, sa fè lontan wi. M pap ka fè anyen, m pa konnen mesye a te gon kòb la, li te gon kòb la. Wi, li pa nèg okay se vre men li te gon kòb la, m pa konnen, m ap gade pou m wè sa m ka fè pou ou. Depi m wè kòb la, m ap pale ansanm avè l, m ap pran kòb la, m ap voye l pou ou. An, ebyen ok tonton. An, li la wi, men poko te nan la gade match. Bon, bon, oh! An, ebyen ok, pa gen pwoblèm, m pral gade sa m ka fè pou ou. M a rele w. Dakò tonton. Ah, met fanmi sa sou kòm. Ey manman m voye kòb, papa m voye kòb, kounya tonton bezwen kòb. E sak fè yap. Tonton, manman m voye kòb, tonton m voye kòb. Map redi m voye kòb, tonton menm kounya bezwen, papa m sot voye, anben nou mèt tou voye fanmi sa banm. Nou mèt di m nèg okay menm, nèg okay m ye menm, epi yay. Nèg okay menm. Epi yay. Nèg okay menm. Kote chen sa mete kòb sa la? Kote l mete kòb sa la? Nèg okay sa vre. Si m te wè l m ta pran l. Kòm se madanm li ye, li pa t ap di m anyen. Si m te wè kòb sa m ta pran l tout voye ale. Lè ka m pa wè kòb la. M pa wè kote l mete l. M al gad devan pou mwen. Cheri ou nan match? Non, m ap manje. Oh, sa manman w vle m la? Pa gen anyen non. Cheri vin ede m siye non. Kite m, ou konnen m pa negosye match, m pa nan bagay siye la. M pa negosye match mwen menm. Non cheri, fò ede. Non, bay match mwen m pa negosye l mwen menm. Men cheri men twal la ede m, ede m, ede m. M pa nan bagay menm match mwen m ap gade ladan l. Oh oh, en en m pa konprann. M pa nan bagay mwen menm match. Ou konnen depi e Juventus k ap jwe, fanatik Cristiano m ye m pa negosye match mwen. Ah ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm non. Sa manke bon wi. Sa bon cheri. Pou moun nan vin ede w wi. Gòl cheri. Match ki pa Mwen dènye match mwen m pa negosye moun non mwen menm. Anyen. M pa negosye match mwen menm. M pa negosye match mwen. Cheri banm ede w. No, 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 no. Ou janti wi. Bon, kounya m fini, m fin netwaye a. Pral soti la. Cheri kounya nou pral soti a? Ok, nou fini kounya. Wap gen ou tap mennen m soti? Bon, m pa kwè m ap soti ankò non. Oh! Kounya w. Nou resevwa yon apèl kounye a ou gentan pa anvi soti ankò? Non, kòman sa? Ou konnen m fidèl a mwen. Se sa. Afè pa ou tande zanmi w ap zanmi yo ap di w depi m wè fanm pase nan lari a je m tout bagay. Pa okipe yo tande si yo. Enben ok, n ap sòti mesye. Enben ok cheri, al prepare w. Dakò. Sòti, nou pral sòti, nou pral sòti. E fò n ap soumye menm. A dat kèk m nan cho la wi menn. Tande non. Alo Samantha, kòman w ye? Ou anfòm? Kèt, m pa konn kòman m ap jere sa non Samantha paske madanm mwen cho la pou m soti avè l. Oh non! Alò, sa w gen ou di pou a? Non! Men m te di w sa. Dakò? Kote m te di w la? Tande non. M gen yon ti enkonvenyan wi, m pa konn si m ap ka vini non. But anyway, de tout fason m ap vini. M ap vini, m ap vini wi. Wi pou kò m mwen ye. Pou kont mwen. M pa akonpanye, pou kò m mwen ye, depi w wè m di w mwen fè konfyans. Dakò? M ap rive sou ou nan yon ti tan konsa. 10, 15 minit. Maksimòm ban m 25 minit. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Tchaw, bijou. Shit! Kòman m pral jere bagay sa? Madanm mwen cho pou m soti avè l la e m gon randevou la. Bon bagay sa e la pou cho! Kèt! Randevou la, Samantha. Depi lè m fin wè ti pitit la tèt mwen cho. Samantha tèlman anfòm tou. E madanm mwen kanpe dan bang la, lè Samantha ekri mesaj la l sou men l. Sa m ta fè la menm? De tout fason, m prale, m prale, bon m prale. Ok. Dazini fè mal travay. M pral kanpe an 4 4 2 klasik m jere kou a. Ou tann dat sa, tan fi toujou long. Se pa dat moun nan fè m fin met rad m ap tann li. Cheri! Amour! Bebe! Baby! Ann al non cheri, dat m ap tann ou la mwen. Match la gentan pa enterese m ankò, banm soti a madanm mwen. Fè rapid non cheri. Kòm ou te di w gon bagay pou di m, w ap tou di m li anvan w ale? Ou pa pran kaye cheri, sa w fè kaye sa? E mwen, li pa la menm. Ou wè ki fòm ou gen nan men w la? M wè cheri, sèl vant lan gwo, m pot ki fòm? Ou wè pye? Wi. Ebyen ok. M gen 3 bilan pou ou la pou fen ane a. Sa bon mwen. W ap tande m? Wi, ou prè? M prè, cheri. Ou prè? M prè. Ou si ou prè? M prè pou m al menm nan lanfè pou ou. Menm si se nan lanfè w ap voye m, m prè, cheri. Ah, ok, cheri. Ok, ou wè pou fen ane a la? Wi. Ou gen pou peye 400 reais akademi pou mwen. M bezwen pèdi 10 kilo. M bezwen mete m byen seksi. Wi, sa fè 1. Ok cheri, dezyèmman, m bezwen vizite 4 peyi nan Ewop la. Ok. Lachin, Etazini, Kanada, Chili. Twazyèmman, epi w ap chanje machin nan pou mwen. 4 peyi nan Ewop la, Etazini, Lachin, Japon, Chili. Is. Ok. Banm di w cheri, kòm tele a tap fè bri lè m tap fè mizik la, èske e sak fè w pran tan nan dòmi an? Ou panse se yon rèv? Kòman cheri, men yon rèv wap eksplike m lan? M serye oh, kòman se yon rèv la? E kòm ou di m e pa rèv, m gentan wè e pa nan rèv ou te. Sa vle di se ou menm kap pale a tout avè m la? An, m byen kontan konnen se pa rèv. Ok. E bon, Kòm ou di m se pa rèv e m wè se ou menm k ap pale a vre, e pa nan rèv ou ye, pase m wè m ka manyen w tout bagay, e pa nan rèv ou ye. Konbyen fwa mwen di w konsa, kleren an k anndan an, se pou tanperati a, lè fredi, pou m ka chofe san m. Kijan w fè al bwè kleren an ki fè w ap pale konsa? Sa vle di se sou m sou? Oh, bon m al gade la m wè kleren an manke cheri. Cheri ann soti tande. Ah cheri, non fò M di w pa bwè kleren, m di w pa bwè kleren, ann soti, ann ale, ann ale. Enben dakò pa gen pwoblèm. Anben oke cheri, e nou prale tande, kòm m bliye pyès mwen anndan an, mwen pa ka soti san pyès mwen, al pran pyès mwen. Anben ale non. Sou m sou, se nan rèv mwen ye, pa gen pwoblèm. Fanm sa pa ka pou mwen. E m t ap vin la. Baby, please forgive me. Big Fafa. Dat Tati mete m kanpe la l pa janm vini, ki bagay sa? Moun nan mete w kanpe la l pa janm vini, gad on pwoblèm mesye. Oh oh. Gad on pwoblèm, ban m ekri l pou m di l kote l ye dat sa. L pa ka mete m kanpe l pa janm vini. E moun nan konnen w kanpe w ap tann li la l pa janm vini. Se vre l fè. Oh! E pa Dadimi k prale la? Gad on pwoblèm. Hee, gade Dadimi k mete m kanpe. M pral fè espre, m pral pase bò kote l la e m pap rele l. M pral pase bò kote l la. Oh, poukisa w ban m kou sa, cheri? Paske w pa byen danse.